Kijan nou ye, kijan nou ye? Mwen menm se Joel Acoustic. Nou te nan show Au Top nan Banj FM. Jodi a te yon bèl show. Pou yon premyè, se te yon bèl bagay. E m swete ke Kemi sa envite m ankò. Nou aprann anpil bagay, nou pale de anpil bagay. Donk nou gen anpil bagay pou n aprann toujou. Show a se madi, se jedi. Sa se atis prefere nou Chris Morning e jodi a la m te nan yon bèl emisyon avèk DJ Kemissa au Top Show. Bon bagay, bèl vibe, te gen Joel Acoustic avè nou, Kekal ki te la, nou t ap pale de dwa dotè, streaming, tout bagay ki gen rapò avèk mizik. Nou sòti avèk anpil bèl ide, anpil bèl enfòmasyon e m panse ke se yon show ki ta sipoze fèt chak jou. Hey guys, se DJ Kemissa au top. Mèsi a tout moun ki te branche premyè sòti au top show. Vrèman feedback yo te super. Mèsi a premye envite m yo, Joel Acoustic, Chris Morning, Evens Kekal. Se te yon vrèman reyisit, m kontan. Nou konn sa ye deja, jou madi a jou jedi, se jou au top show, so ret branche. E pandan tout mwa jiyè a, Go Loud Digicel ap pran 5 nimewo o aza pou tout moun ki tande emisyon an sou aplikasyon Go Loud Digicel. Swiv Banj FM sou tout platfòm yo, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, TuneIn, Go Loud Digicel. Di Ayiti a rès mond lan, louvri lespri w, chanje lavi w. Louvri lespri w, chanje lavi w. Banj FM, louvri lespri w, chanje lavi w. Nou konn prensip lan deja, louvri lespri w, chanje lavi w. Wi!